Jodi a, nou menm sitwayen ayisyen viktim enjerans otorite reskonsab jistis peyi a, nou leve vwa nou pou n denonse fason sistèm jistis lan se gwo kontak ak moun ki gen anpil lajan ki kapab achte l. Lè nou konnen Frantz Saint-Surin ak konplo lajistis ayisyèn nan, menm si li pa jij ankò, li konn gen anpil manda nan men l pou l arete moun li vle, lè li vle. Sètèn fwa l arete moun a 7 è diswa. Arete moun ak men pa li, zam li nan men l. Li konn ame jenn gason sou pretèks yo se sekirite l pou toupizi popilasyon Bizoton 53 a. Li fè moun pran prizon ilegal paske lide di l fè sa. E dènye kou pou touye koukou, jou samdi ki te 17 novanm 2012 lan, li te deside mete fen nan lavi yon potorik gason ki se Lejèm Jean Richard. Li tire jenn gason sa ak yon zam kalib 38. Li lage l atè. Bon Bondye pou nou, li pa mouri. Machin Omega arete l ak zam li nan men l. Lò jij Oriol Alexis, yon jij nan tribinal Kafou, vin fè konsta, yo jwenn lakay bandi sa yon zam 12 chaje ak anpil lòt materyèl ki ka detwi lavi moun. Aprè tout bagay sa yo, ak pouvwa gwo lajan bandi sa relache san viktim nan ki se Lejèm Jean Richard pa jwenn jistis. Sa ta vle di, pa gen okenn jijman ki fèt pou bandi sa te relache. Jodi an, nou leve vwa nou pou n denonse klamo piblik lan k ap di misye gen 2 plan pou tout moun ki kont enjistis l ap fè ti malere ak malerèz ki rete nan abitasyon Bègamòt, nan zòn Bizoto 53 a. Li gen yon pakèt manda nan men l ak konplo kèk jij ki se zanmi l pou l touye tout sa l kapab e fè pèdi nan prizon tout lòt ke l kapab, tankou mwen menm k ap pale avèk ou la a, ki se Jòji Dezire, viktim nan ki bò kote m nan, ki se Jean Richard Legem, Herald Milien, Jonas Legem, André Joseph, Lemy Beaulière, Jean Raymond Caillot, Sadrack Beaulière, Carole B. Maître, Jean Delicat, Erol Pétion, Elie Sainvil, Jean Dany Merveille, Reynaldo Beaulière, pou n site sa yo sèlman. Nan sans sa, n ap mande ak tout otorite Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè a, Minis Jistis lan, Sekretè Deta Sekirite Piblik lan, reskonsab pwoteksyon sitwayèn nan, Komisyon Jistis Palman Ayisyen an, tout òganizasyon dwa moun nasyonal ak entènasyonal, gouvènman Mateli-Lamòt lan, pou mennen yon ankèt prese prese sou dosye sa pou nou, yon mannyè pou yo arete tout anti-jistis ki nan aparèy jistis lan, ki pran gwo lajan nan men yon bandi ki se Frantz Saint-Surin, e selon sa klamè piblik la di, li te kite Etazini paske l te touye moun, non sèlman pou yo arete tout moun ki enplike nan liberasyon bandi sa a, san jijman, men pou Frantz Saint-Surin retounen nan Penitansye Nasyonal pou sibi penn li kòm kriminèl jan manman lwa peyi a di sa. E n ap di pou opinyon nasyonal ak entènasyonal, nenpòt sa k rive moun ke n sot site la yo ak fanmi yo, e n ap pran reskonsab machin jistis lan, imoral la, gen sa sou responsablite l, ak mesye Frantz Saint-Surin, ki ame yon pil ak yon pakèt bandi nan lide pou mete fen ak vi moun sa n sot site la yo. E n ap mande tout otorite yo pou yo aji san pran tan, paske Frantz Saint-Surin di li prè pou l kite peyi a, pou l al Lwanti, men fòk li lage moun sa yo n sot site la atè. E n ap, Prezidan Martelly, jodi a n ap tann youn nan e w yo, ou t ap pwone eta de dwa, jistis pou tout moun. Jodi a, nou p ap ka tann ankò pou w aji pou nou menm. Paske nou pa gen gwo lajan, nou pa gen gwo zam, men nou gen konstitisyon an nan men nou. N ap mande tout moun ki kapab akonpanye nou yon mannyè pou lalwa ka triyonfe nan dosye sa a. Non m se Désiré Georgie, responsab Rassemblement des organisations pour une nouvelle alternative, pòtpawòl sitwayen viktim Bizoton 53 yo. Mèsi. Denonse sa. E mesye sa te gen yon, mesye sa te gen yon amoni avèk tribinal Kafou an, avèk komisarya Omega. Sa vle di depi nan dimanch, si tankou nan dimanch, yo, ouvè pòtay kay mesye sa a, lapolis, yo bwè byè, yo fete, yo bagay. Nan lendi, depi nan lendi, tout moun nèt, tout jenn gason misye annafè avè yo se kouri. E bakòp sa a, li idantifye nan nimewo 1-498. Se youn nan bakòp ki fè moun e popilasyon Begamòt abi anpil. Depi w wè yo fin bwè byè a misye, gade popilasyon an se kouri nan lendi si Dye vle. Nan dimanch yo bwè byè, nan lendi tout moun se kouri. E m ap denonse tou, lè premye fwa jij Jean Serge Joseph t ap premye tande mwen, mesye sa poze m yon pakèt kesyon ki pa menm nan rapò e dosye pou l ta poze m kesyon sou li an. Kote ke l ap di kòman m fè pran yon katouch m pa mouri. Lè m di misye se Bondye, Bondye k ap pwouve mechan yo grandè li, fòs li. Epi inosans mwen tou, misye di l pa konn Bondye. M di kwa, lè m di misye, mwen ba w feu vert, si w gen zam sou w mèt rale, ou mèt tire pou wè si m ap pran kou a. E lè sa l mande m si m gen dyab sou mwen. M di ou pa kwè nan Bondye, ou kwè nan dyab. Epi se lè sa avoka m Jean, avoka m Vladimir Yayo, Maître Vladimir Yayo, te fè m kite sal, kabinè mesye sa, pou n te pousuiv dosye a. Apre se rete n rete, nou tande mesye sa nan lari, l ap abiye an fanm, an palan de Frantz Saint-Cyrin, l ap abiye an fanm, rele moun nan telefòn, ba moun gwo presyon. Ok, sa vle di nou menm nou mande pou lajistis fè limyè. Li chwazi a bou pòtan kwaze avèk mwen, di l m ap sispann. Li di m konsa m ap sispann foure bouch nan bagay moun, epi l rale 38 li tire m nan tèt. Chans bon Bondye pou mwen m pa mouri. Ki kote li tire w egzakteman? Li tire m bò lakay mwen nan Bizoton 53. Men ki kote li te pran katouch la? Nan tèt, la. Kòm cheve yon ti jan pouse w pa fin wè twò byen. Sa se te sètifika medikal aprè li te fè, li te fin sibi premye entèvansyon chirijikal Medsen San Fwontyè.